Nou ofisyèlman nan Twitch la kounye a la. Ou ta di m bagay Twitch, ou pa t ap kouri dèyè m menm. E yon Jack ki di bagay la pa mwen menm non. Mwen menm. E ou kouri di nèg la pa gen. Monchè, Jack pa di bagay sa. Li pa fou ase. Wè li la, wè kot nèg sa yo met bagay yo, m ap bloke yo la. Yo di pou peye wi Nel, bagay yo pa gratis non. Manti. Kiyès pou peye nan Fò subscribe a Young Jack wi. Si w vle wè, yo di si w vle wè. Fò subscribe a yo pa gratis baz. Ey, fò n di fanatik yo, Pou m vle wè Jacques, fò m. Of course. Fanatik YouTube yo jodi an, make sure. Fanatik YouTube yo. Lè n pa sou YouTube lan, lè n pa sou TikTok, lè n pa sou Instagram, nou ap. Fò m annik follow Jacques. Dènye jou sa, make sure. E Papi Juice e nou pral byen fò byen di ba yo men kounya men kòman nou pral fè ba. Yo desann ba yo non men. Mete l tou gade l. Mete l mete l. Pa banm pa banm doub non men. Desann ba yo non men. Ah ok ok. Eben kòman w fè? Fò w follow nou wi. Fò w follow tou. M follow deja. Ou follow deja? Ou te gentan follow? Hey, you live on the Twitch. Hey, antouka, jan bagay la ye a, e Young Nel gon dosye n ap mennen, n ap, m ap, e pou sa nou vin nan Twitch la aswè a. E premye dosye nou pral manyen ki se Didi. E nou konnen Didi ofisyèlman, nou ka di Didi lage, pa vre? Didi leve sou chodyè a menn. Li te sou yon chodyè cho. Yeah, nou Li leve. Nou ka di free Didi, Didi deja lage deja. Free Didi la menn. E paske, poukisa n ap di free Didi? Paske tout gwo akizasyon ke yo akize misye yo, e gouvènman ale li retire pi fò ladan l, paske li wè li pa t ka. Li pa ka pwouve l. Li pa ka pwouve poukisa yo mete misye nan prizon an. Sa w panse de ka sa menm? M panse fò de fè, bon yo pa t sipoze menm mare misye pou bagay sa menm. M la avè w. Konprann? Se bagay kòmsi yo te bay Didi yon de tap nan dèyè l epi tou yo di l pa fè sa ankò. Yo voye l ale. Yo voye l ale. E gen anpil bagay moun yo pa konnen tou Young Nel, e m konnen w nan vi sa paske m konnen w sipèsta deja. Yeah. M konnen menm ou menm e lè w ap pran medam yo se òdè w òdè yo, se delivery. Gon bagay. E kòman ou di Papi Juice? Kòman ou di e nèg yo te di? Ou wè moun nan Yo pran l an kreyòl wi. Kòman nèg yo di delivery, special delivery? Special delivery. Ou wè moun nan nan. Livrezon, livrezon. Ou gade, ou gade, ou wè moun nan se yon moun ki ale nan san ou, epi tou, ou òdè l. Yeah, ou òdè li. E. Paske se m kwè, m prèske di se. Bon m al sou kamera non, paske nou poko prale. Bon m mete full kamera. Se tout moun yo ki kòmanse ap fè l. Rapè yo ap di sa rèd men rapè yo pa vrèman vle fonksyone nan afè moun, moun ka di moun ki nan zòn, ki renmen pran ti modèl, ki gentan gon ti star deja. Wi, wi. Epi nèg la li di yo, m tcheke sou ou, jan Kodak t ap di li, li antre nan DM ou l voye yon ti flèch. Wi, li voye yon ti flèch, li teke w. Li teke w. Paske Kodak Black li pa pran lòt kote non, l ap pran nan kè oubyen l pran nan ti bout anba a. Wi. Se Kodak ou pral fè kòb. E pandan w ap di sa Papi Juice, e Kodak Black fè yon mizik man, m te fè reyaksyon, m pa t kwè w te la non. E misye te gentan e devwale bagay la. Misye di konsa, misye t ap plenyen, misye di m fatige avèk with them IG model. Wi, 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 misye gentan di l fatige avè yo paske pwoblèm. Paske pwoblèm yo ye, se pa manti. So, an palan, tout gwo jwè yo, tout sipèsta yo, se sa yo fè. Se livrezon yo fè medam yo, sitou e IG model yo. E mwen menm, daprè mwen menm, ka Didi a ke e sèl sa l te ye, nèg yo t ap fè Didi peye yon bagay, paske misye se yon nèg nwa li ye, l fè twòp siksè, yo t ap eseye fè misye lache men l pou yo pran yon ti kòb nan men l. E men. Misye plis lwil nan lwil li but li pa lwil nan zafè money. Non, men lwil la, men lwil la, e bon m fin di, e pa ke, lwil la se yon bagay pwof e pèsonèl ke l ye. Ou konprann? Nou pran, nou pran, nou pran l, nou fè blag avè l, men se yon bagay pèsonèl. Si nèg la se sa l fè nan vi l, nan vi pèsonèl li. Se sa l renmen. Se sa l renmen, men pa gen anyen ki prevwa avè m de sa non men. Nèg la renmen grese, li pa renmen lè l ap Wi, nèg la renmen grese, men nèg la renmen l tou lwil. So, mwen menm? Rèd, pandan bagay Diddy a. Diddy, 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 Diddy voye bagay la moute nèt wi papa. Diddy di se, Diddy di konsa tout nèg ki nan grès kakao, tout bagay sa, bagay sa pa fonksyone ankò. Se lwil koulèv. Al nan lwil la men. E lwil baby a. Èske w panse ke, paske te gen ti pale anpil sou rezo, yo t ap di konsa ke aprè bagay nan epòk bagay Diddy te cho, te di konpayi lwil la te kòmanse ap fè ti ralenti. Èske w panse li pral nan avantaj li aprè Diddy pral gen ka sa? Oh! Diddy pral kolekte money la. Li pral, li pral kolekte, gen ti royalty, gen ti kòb ki pral jwenn Diddy la. Okontrè, nèg yo vann anpil lwil tou. Anpil lwil. Wi, yo ta sipoze, yo ta sipoze grese men, e konpayi lwil la ta sipoze grese men. Bay Diddy yon ti bagay. Ah bon? Nan tout kòb, nan tout kòb li depanse la, fò konpayi sa ta bay Diddy yon ti bagay ladan. Ah, bay misye yon monnen. Sa vle di lè misye, lè misye ap, kounya ap pran medam yo, li pa t ap bezwen nan peye lwil ankò. Non. Wi, bon, li t ap gon soup. Li t ap gon. Diddy, Diddy sipoze gon free, on free chak mwa. Chak mwa oubyen chak semèn li se sipoze gon kès. Wi, k ap vini men. Yeah, Diddy t ap gon on lwil 100 kanpe k ap vin jwenn li. E menm jan Michael Jordan, konprann? Wi, depi ou siyen a brin nan, li toujou ap voye tenis ba ou. Li toujou ap voye tenis ba ou, man. Michael Jordan, wè m site non sou live mwen. Man, W for Michael Jordan. W, the big W for Michael Jordan. E Young Jack mete 8 edmi. Pa di m ti zozo non. 8 edmi, wi. Ou kwè mwen m pa 10 edmi? M 10 edmi. Pa vin ranse la, man. Kanpe m bò, kanpe m bò, kanpe m bò. Kanpe m bò. 10 edmi. On nèg, on nèg ka woule, wi, man. On nèg ka woule 10 edmi. 10 edmi. Ban mwen pye a, bay mwen pye a, bay mwen pye a. Non sèlman. Men pye a. On nèg ka woule. Pa tonbe, monchè. Kenbe kò, kenbe kò. Ranje kò, ranje kò. Ranje kò. 10 wi. 10. Kote mwen? 10 wi. Hey, pa tonbe non. Non, m p ap tonbe non. Fò Mike, fò Mike wè l wi. Pa tonbe non. Bon 10 la wi. Bon 10 la, sa pa enfek. 10 edmi wi. Pa tonbe non baz. Hein, ay bon 10 sa. Wi. Mwen, mwen m p ap kache di nou menm. Houra! Mwen m p ap kache di nou, e 8 edmi pye m ye, but e ti zonzon ka frape. Gras a Dye. Ou anvi fè mesaj la pase depi lontan, m ap veye sa. Kite mesaj la rive w non. Hey, Papi Juice, Papi Juice. Hey, hey, mesye talè, talè. Hey, On sèl pase ti didi m pa ti lwil didi m pase. Lwil Lwil Gaz kole. E gaz kole. E, e, ann kontinye, ann kontinye avèk dosye Didi an. Èske se yon bagay k ap fè pale? Kòman bagay dosye Didi? Bon, e, orijinalman nou mèt di nou tann Didi, n ap tann Didi, Didi ap lage. E si gouvènman an kòmanse ap rale bouda l, l ap di ke e li pa ka aki tout akizasyon sa yo, l kòmanse ap rale dèyè l, l ap retire enpe nan nan akizasyon, l ap detounen. Didi gras gras a Dye men, Didi ap lage. So e paske sa t pase depi w wè yo vini, non sèlman tou avoka Didi yo di yo pa bezwen temwen. Ou pa konprann non? E yo pa bezwen rele temwen pou pou fin fè pale, pou esplike ka. Se paske yo gon sis, yo gon sòt de konfidans lakay yo ke bagay la gentan ale an favè Didi. Yonn nan, yonn nan bagay, yonn nan bagay pèsekitè gouvènman an fè, li pa cross egzamine Didi. Li ta, yo ta sipoze rele Didi nan stand nan, pou menm si l ta di avoka Didi a ta di non, but yo te sipoze fè request sa a. Gouvènman an? Yeah. Ok. So sa, sa vle di ke pou yo ta tande tout agiman ki poze sou misye a bouch li, kijan l t ap reponn. Men li te ka, li te ka toujou di li pap prale. Wi, li te ka di sa, but yo menm yo ta sipoze fè request la. Ta trè enpòtan pou yo tande èske se yon teknik li ye, lè yo mande moun nan pou l pale. Men si l di non l pap pale, kounye a la jury a tande, misye di non. Èske w konprann? E avoka a li menm tou l te gen dwa di non l pa vle kliyan l lan pale. Èske w konprann? Men kounye a la pa gen request la t fèt menm. So sa vle di ke yo kite misye, yo just se avoka sèlman. Yonn nan yonn ke m ap bat bravo pou pou gwoup avoka Didi a, sa vle di ke yo pa yo pa rele. yo pa rele witness. Èske w konprann? Sa se yon lòt bèl agiman paske yo fin tande moun yo rele yo, yo pa vle jeopardize lòt moun kòmsi k ap vini ki pral di lòt bagay paske yo gentan wè Diddy ka genyen case la. Èske w konprann? Paske yo pa gen enough agiman, so yo pa vle al pran lòt moun pou yo tande ankò. Men li pa t nan plan. Èske w konprann? Pou yo pa t rele moun. Èske w konprann sa m di w? M gen enpresyon tou e pou sa ke jwè sa a te rantre, te vin sipòte Diddy tou, Kanye West. Yeah, an palan de Kanye West. Yeah, pou si an ka yo ta bezwen yon moun pale de misye de byen. Èske w konprann? Kisa k pase ki fè ou panse bagay sa pa fèt? Paske gwo Kanye West al vizite yon bagay, m ka di se yon bagay danje paske M ap kite tout moun t ap ralanti. Young Jack, Young Jack ka ba w yon bon egzanp, egzanp k ap swiv misye. Bagay la pase, bagay la yo just poste, men l pa fè pale anpil. Bon, matter of fact, m se yon bon fanatik Kanye West tou mwen, so, men misye yon ti jan kankou li varye. Sa vle di pèp la yon ti jan pa konn ki direksyon misye vle pran. Èske w konprann? But voice misye, m pa di l pa. Varye, e nèg lè l apre yon ti tan lè w tande l. E menm ka, e konsa misye. Yeah, se konsa. Sa vle di ke gade kijan Jay-Z se frè misye m te ka di, m te ka jan nèg yo konn ap Se yon gwoup ki te konn ap mache ansanm bagay sa yo, epi tou wè misye yon ti jan panse Jay-Z Men, gon pa bagay, vrèman. Gon bagay tou men, depi se bagay federal, menm lè ou zanmi men, e federal yo gon jan yo fè tout moun rete lwen wi men. Yeah. Paske ou pa konn kiyès y ap rele. Depi ou vini federal ap pran w tou wi men. Yeah. So, ou se yon target. Ou se yon target. Yeah. So tout nèg petèt ta jwe e met sipò yo de lwen. But Kanye menm ki se yon nèg ki toujou, Kanye West pa pè dife tou. Sa se yon e li foure pye l nan dlo. E foul fou a ki fè l pa rekonèt se nan dlo, se nan dife. Yeah. Li met pye l, li just mete l, ou pa konprann non. But nòmalman depi w nan bagay federal, on jwè nan federal, e de pli souvan ou konn wè nèg yo rete lwen de li. Se espre pou gouvènman an pa rale w mete w ladan l, paske yo ka rale w mete w anndan bagay la. Pou bagay Jay-Z an, kòm li te gentan, yo te gentan pran l tou, yo te gentan foure l nan dife. Non yo pa foure l, non y ap bat pou yo te foure l. Si l pa di, si l pa di anyen, m pa vrèman gade sa mal. Yeah. Paske yo te gentan ap rale l pou mete l nan dife a, jiskaske. Yeah. Jay-Z di, Jay-Z di non, ladan mesye. Jay-Z di, eh. Jay-Z di, misye di, misye pa fè bri, misye di konsa, ah, sa pa ladan mesye. Eh, eh, eh. Nan sans m ka di la, misye pa kite, Diddy tou se yon nèg ki pa, m ka di nan yon sans, m pa panse se paske li gen twòp lajan, li panse li ka fè tout bagay. Yeah. Se yon nèg tankou lòt nèg yo lè yo tande yon nouvèl, tankou Jay-Z tande nouvèl sa, l tou pote boure, l pa fè dezèdtan. Men, depi w pa koupab, depi w pa koupab papa, ou pa chita kwaze men non. Paske bagay sa yo pa janm piti. Men si w panse si Diddy te konn ap reponn, se bagay Diddy ap fin met dosye sou Diddy a. Se vre, se yon pakèt ki kreye, men se te de bagay ki te kòmanse ap fè tchoulou tchoutchou sou. Bon, pou byen pale w, pou byen pale w, Diddy pa, Diddy pa quiet non. Diddy pran avyon l al New York papa. Se tèt li l al bay wi. Pou, si l bay tèt li anvan, èske w konprann sa m di w la? Diddy t ap gen yon bèl ki plis ou, li t ap gen yon bèl ki plis ou mwen delika. Genyen ka a, e pa vrèman non m ka di genyen an. Se kòmsi se yon nèg ki pa retire tèt li nan, èske w panse l ap toujou gen kle New York la? Non, yo p ap ba l kle New York. Yo pran l nan men l, li pral Yo pran l nan men l deja. Paske sa yo fè la, non, m konprann sa w di a, men paske bri sa a pete, gen lòt, se yon lòt domèn de sosyete kounye a la ki wè w te involve nan seri de bagay. Wi, ou pa koupab. Èske w konprann? Wi, ou koupab, sa vle di ou pa koupab nan sa yo di a. Men kounye a la sosyete a vin wè w nan yon lòt jan. Èske w konprann? So, sa se yon lòt bagay pou misye al bil ankò menn. N ap di Free Diddy la. Menm nan Harvard University, m kwè ke yo pran diplòm, yo pran bagay la nan men misye tou. Yeah, yo te bay misye yon bagay. Yeah, yo te bay. Men yo pran sa nan men l tou. Which is son big. bagay li ye, bagay sa. So yo pran l nan men l. So m gen enpresyon fò Diddy ta ale pou l build trust sa ankò men. Kòmsi. Pa gen, pa gen, pa gen, pa gen build trust e nan sans rebati konfidans. E depi se yon kou, menm lè, menm lè ke, pa bliye bagay bat fanm nan paske sosyete a pa gad bagay sa. Leve men sou fanm, yeah, bagay sa yo. Depi w nan melanje timoun, m pa kwè w gen pa gen reparasyon. Reparasyon pou sa. Konprann? Yeah. Depi ou nan wouze fanm avè w chaplèt. Yeah. Kankou wè, kankou wè gen de moun k ap di moun nan kle nan, kòmsi yo di w kle nan kou bagay, bagay sa yo pa sipoze public. Èske w konprann? Yo sipoze private. Konprann sa m di w? Depi w wè yo pran l, yo simaye l, kankou jan k ap di, menm konpayi Diddy ap bay yon pakèt milyon dola a, pou yo sekirize nèg la, se menm yo menm ankò. Wi, ann ale sou dosye sa a byen rapid. E m t ap li yon nouvèl e maten an, sa e yonn nan agimen, nan agiman e avoka Diddy yo te mennen devan jij la, e ki son vrèman son bagay, yon malpractice ke l ye. E m ap vin sou sa avè w paske m konnen w gen kamera sistèm lakay ou e m gen kamera sistèm tou. Yes. Paske s on sòt de mank de konfyans oubyen vyolasyon de konfyans, jan w di bagay la. M kwè s on vyolasyon de konfyans. Paske menm konpayi e n ap tande paske gen anpil nan nou nou gen sistèm kamera lakay nou ke nou panse e konpayi yo vini yo mete yon sistèm lakay ou epi y ap pwoteje w, videyo pral nan iCloud. Pafwa ou gen dwa panse videyo a pa sere yon kote, l sere menm. Li sere, yeah. E nèg yo konn kòman pou yo jwenn li. Yeah. Yo konn kòman pou yo jwenn li. Depi yo bezwen l, y ap jwenn li, y ap rale l. So e sa avoka Diddy yo te pull up e nan youn nan agiman yo, di konsa nèg la pa ka ap peye yon konpayi, li peye yon konpayi vin mete yon sistèm kamera lakay li, e l ap peye yo le mwa pou sekirize lakay li, pou veye de seri bagay, pou vòlè pa rantre, e pou ou vyole e lavi prive l nan remèt videyo de freak offs, freak offs ke l ap genyen a lòt moun bagay, paske sa se yon vi pèsonèl. Pèsonèl, ou konprann? So, nèg yo di non, bagay sa, ou konprann? E sa t fè, e sa t fè gouvènman an. On ti jan backup tou, wi, paske. Non, avan, avan, se sa t fè t ap tire pye konsa, paske yo konnen yo gen dosye Diddy nan men yo. Yeah, yeah, paske yo gen, yo gen evidans, yo gen tout, yo gen tout videyo, yo gen lwil ti bebe, yo gen, ou konprann? Nèg yo gen tout videyo nèt. Tout bagay nèt, pa gen anyen yo pa gen. Men yonn nan bagay yo pa ka deny, man, e son vi, vi a son vi de choice li ye. Sa m vle fè avèk mennaj mwen, sa m vle fè avèk on moun ke m involve avèk, se konpletman on chwa. On chwa li ye. Èske w konprann? Li pa on public choice pou m ap vin mande w èske m te mèt fè tèl bagay. Right, right. Èske w konprann? Si w se on nèg, si w se on nèg, si w se on nèg ou renmen chita e lòt nèg ap kraze, w ap gade. Yeah, non, pa gen bagay, yeah, pa gen bagay kòmsi m pral di konsa, ey, ban m rele, ban m rele, yeah, ban m rele, ban m rele, ban m rele sena, senatè Florida a pou m mande l èske l posib. Non, non, non. Non, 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 non. Bon, avan n al pi lwen, n ale, paske blan renmen, e lè sa patnè, ou konn yon bagay menn, lè w ap rale kat blan, li pa renmen sa non. Paske blan gon bagay li renmen di w, this is a free country. Èske se yon free country vre menn? Ki vle di ou fè sa w vle, peyi a se yon peyi lib li ye. E sa Dede t ap te dèyè pwouve, l ap pwouve w kòmsi pa gen free country. Pa gen lib vre patnè. Si yo rele nèg la nan, si yo rele nèg la nan jijman, paske l ap, paske l ap express feeling li jan l vle ye. Jan l kapab. Epi tou ou di l non. Mesye o. Kot bagay la ye la? Bon e. Kot dwa de speech la ye la menn? Bon, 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 e, ann fè yon ti pale. Bon, e, daprè ou menm, Poukisa Didi al la menm kòmsi poul ta rive foure yon lòt moun nan relasyon l non sans paske moun nan pa tap kraze Didi Didi kòmsi m ka diw son jwè de ban l ye li renmen chita ap gade menm. Didi li menm tout sal fè e movie lap jwe gason. Paske m renmen sou teren an m renmen sou teren an sa w renmen ou pa renmen sou teren an ou ta renmen gade ap. Non, mwen m bezwen nan aksyon. Wi, nan aksyon. M pa nan bagay gade. But, Dede li menm menm se movie l ap jwe. Se yon jwè kòmsi, se yon jwè kòmsi nan nenpòt, depi l pile yon kote se kòb li bezwen fè. Right, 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 right. So li pa vrèman se sa l ta renmen fèt non. But se lajan an menn, production nan, entertainment lan menm. L ap chache yon lòt vibe. L ap chache yon lòt vibe. Misye renmen kriye. Èske w konprann? Sa yon fason, sa yon fason de kreyasyon. Yeah, yeah, yeah. Ou konn, m pa fè pati team avoka, avoka Dede a non. M pa fè pati team nan non. Bon, te ka la. Men m te ka la. Gen fanatik ki ka lwen, mwen m di fanatik yo. Lè yo di nou nèg la renmen kriye a, sa vle di nèg la rale yon lòt nèg vin kraze madanm li pou l ap gade nèg la son kreyatè. Wi. Kreyatè. L ap gade kòmsi. Ou konn kòman yo rele nèg la ankò? The Punisher. Yeah. Take that, take that. The Punisher, yon nèg, yon nèg k ap, yon nèg k ap, yon nèg k ap bay pinisyon. Jwè a Dede te bay, te moute teren an. Jwè sa a, L ap mache nan tout kote l ap pale jan l byen pase. Oh eben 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 mwen non. Ou wè ou wè ou wè. Nòmalman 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 konn e e nan mond sa n ap viv non sèlman l ap pase tout kote kote l ap y ap peye l bon kòb ladan la. Kounye a la misye se yon celebrity l ye la. Kounye a la misye soti liv li li ka soti sa l. Sa l vle. Konprann? Tout pèp la konnen l. So pandan li ta èske w wè yon mond n ap viv? Young Jack. Men jwè sa l te pase sou li a ou pa ka pa pale vre non men Casia Casia a 2 men yo fè l wi. Eben eben bon wap pale jwè sa Nèg ap pale w de 2014 2015 sa vle di manzèl te pi jèn toujou. Pi jèn wi man. Eben nan epòk sa manzèl te. Bon e jwè a di l parèt devan fi a Li pa konn, li poko konprann non menn. La di, wi, misye di m poko ka konprann sa k pral pase la a non. Lè jwè a wè, li di fè, li di fè sa l vle. Jwè a sezi wi menn. Li di se sa m pral peze la. Piti, piti, m t ap pèdi bann. M t ap, oh! Piti! Ki bagay pèdi? E menm se 2000. E sezi, e sezi m t ap sezi konsa ui. Young Jack, e sezi m t ap sezi konsa. Kote m te ka vin pèdi bann e lè m wè towo a ap sòti paske m pa t konnen te gen moun la, m konnen sèl mwen menm avèk princess la ki te la, k ap fonksyone. Epi m wè. Bon sa e lòt bagay la tou, sa w konprann lè Didi pull up menn, lè Didi pull up pandan m ap kraze. Sèl sote w t ap sote? Non, li te gentan di l sa deja. Li te gentan di l konsa ke se sa mari l renmen. Mari, li di konsa ke gon pwen nan vi nan sa n ap fè a, misye ap vini. Yeah, men li pale an parabòl, li pale an parabòl, li pa pale pou misye konprann. Non, misye konprann, misye konprann byen. Ou ta wè gon lòt moun. Gon moun, non, non, li di misye ap parèt. Wi, pa enkyete w menn. Sa vle di se pa moun, se pa li pa vini, li pa di nèg la konsa. Ah monchè, aprè pandan sa ap gon moun kap vin ou di si tout fwa w ta wè epi Monchè, monchè, monchè. Misye gon pwent, li di konsa gon pwent nan bagay yo, gon pwent nan bagay yo, lè bagay yo ap fèt, epi tou lap show up, mari l ap show up, paske se sa misye renmen, l renmen. Ou konn sa mwen renmen, patnè sa The Punisher a misye gon bokit sik lakay li tou, mwen m depi lè w fin di m sa m tap gentan ap di oh. Mwen m pa konn se pa mwen lap vin fouye tou m tap Misye ti jan dous. M tap di oh misye misye m tap di kòman lap parèt la. Wi lap parèt. Kote lap Ki kote lap ye. Non e pa menm sa sa lap vin fè. E pa sa m tap eseye di w se lè sa kè m ta pral kase lè aprè epi lap di Cassie wi kite m fè fon ti ranje kò w nan la konsa. Monchè m pa tap m pa tap tap bagay kòman lap parèt la kote lap vini an. M tap tou ale men. Oh oh. M tap tou ale men. Kòman lap vini an. Epi tou e pat pou sa w te vini, ou vini se danse ou vin danse. Lè w gade w wè bagay la chanje nan men w. Èske w konprann? Bon e an reyalite tou on nèg on nèg on nèg e sa t fè anpil fanm ki danse ou ka di yo ou ka tou di yo madivinèz. Yeah. Paske e pa sèl gason kap vin pran dans nan men yo gen fanm kale kap pran dans nan men yo, kap woule bouda yo, kap woule tete yo, kap fout yo bèl tap a tout 10 dwèt yo, kite tout pla men yo nan bouda fanm. Yonn nan yon. Pa vre? Wi. So, on gason tou, se menm bagay la, je menm jan ou wè fanm yo al wè nèg la kap danse a, e menm jan on nèg ou paka di nèg la anyen sil vini, e lajanl li vin depanse. Bon wè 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 sak pase Nan 5 an, 10 an ka pral rive, ou pral wè bagay sa a vin nòmal sa Diddy te fè a. Non misye pral site pa pou yon move bagay men pou yon bon bagay li fè. Ok, paske moun, paske nan gen jenerasyon t pase deja, yo pa konn bagay sa yo. Right. Yo pa t konn nan bagay, de freak off, moun sa yo annik moute sou vant moun, fè makak. Enben, Yannel, moun sa yo mouri deja, papa. Yo pa la. Men e sa m di w, gen jenerasyon. Non. Yo gen lontan yo pa la, Yo gen lontan yo pa la. Ban m di w, menm si gen lontan yo pa la ankò, kounye a la, ou wè jenerasyon an vin a yon dal bagay. E Papi Juice. Lè w ap tande, lè w ap tande, lè w ap tande medam yo sou TikTok la kreye bagay. W ap di la, wi. Medam sa, bagay yo chanje lontan. Wi. Wi, bagay yo chanje lontan. Sa vle di ke non Diddy ap toujou site famousement nan stil de bagay sa yo li vin avè yo. Kounye a la, E pa baby oil pap la sèlman lè ti bebe fèt pou yap pase sou yo. Tout granmoun pral achte baby oil, tout ti jèn timoun pral achte. Sa fèt menm! Sa fèt menm! E baby oil la vrèman. Anpil bon, mwen ti ba nou pa konn lubrifiant? Ah, pale m de li m bon. Oh, lubrifiant pa yon lwil. Se pa lwil ke li ye, sa plis tankou. E pa yon lwil, sa son lòt bagay li ye. Sa son. Li kòm son ti jèl, non? Li tankou. Li glise tou, li glise tankou. Wi, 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 wi. Oh, men sa li bay. Sa w ta fè a bagay sa, Papi Juice? Papi Joe, Papi Joe, mesye, m pral rele. Nou live la men, nou pa ka fè, pa fè fanatik nan dosye. Ey, kòman, kòman, di fanatik kòman di, lubrifiant? Lubrifiant, lubrifiant. Lubrifiant, m pa konn bagay sa. Ou pa konn bagay, e baby oil ou konnen. Konn baby lwil. Bon, sa Papi Joe di a, li pi efikas ke baby oil la. Yeah, baby, yeah, baby oil, se tankou, se tankou yon sirèt, se tankou Ou goute l li pa li goute l se tankou yon sirèt li ye se tankou yon bagay Baby baby oil la ou pa ka mete l nan bouch ou. Kiyès ou itilize? Lubrifiant la kòmsi bagay sa ou ka ou ka ou ka pase l ey m pa m pa m pa bay fi avè Tasin la m pa bezwen bay fi m pa bezwen bay fi avè m pa bezwen bay fi avè Tasin la èske w konprann? Papi Papi Juice kiyès M vin la pou m defann Diddy. Èske w konprann? Yeah. A kiyès ou sèvi Papi Juice? Èske w konprann sa m di w? Kiyès ou pran? Non, li pa, li pa hors la loi monchè. Bagay sa, li, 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 li free. Bon, Diddy met tout bagay free la. Wi. Diddy, Diddy livre tout moun la. Li di w konsa ke li nòmal pou w ka express feeling. Diddy fè w konnen ke express feeling ou se pa yon bagay ki mal li ye. Èske w konprann? So m kontan, m kontan, m kontan e. Bay moun kle kou e pa yon pwoblèm. M kontan Diddy ap libere paske vrèman yo pa Free Diddy. Free Diddy, m pa kwè paske tout sa yo akize l yo se sa tout nèg yo ap fè. Se voye pran fanm lòt kote, fè yo vin jwenn yo e kraze tout sa. E tout jwè yo t fè l, m pa pral site non paske m pa vle yo vin pran m. Si yo t ap pran Diddy yo te sipoze pran tout lòt yo. Alèz. Paske nèg yo nan rap mizik yo se tout sa yo mete ou konprann. Nèg yo pa al dèyè moun ankò se gade ki ba ki kiyès kap mennen. Epi tou e pa nèg yo ki fè request yo, se fi yo t fè request la. Yo di w si w pa bay kle kou w pa ladann. Yo di w si w pa fè tèl bagay ou pa ladann. Kounya la, Si w pa toufe w pa si w pa toufe w pa ladann. Si w pa si w pa yon nèg kòmsi kap bat yo, voye yo nan mi an pou yo bondi bak devan w ankò, ou pa ladann. Fòk lè yo leve yo jwenn Wi. yo jwenn on je yo manke pete. E nèg, e nèg, e Chab, Chab kisa Chab, e nèg ki te fè emisyon a William nan. Yo pa ka, ponyèt yo pa ka mouvli pou yo di oh cheri sa w fè m la yèswa. Kòman nèg ki. Ou touye m. A kisa pou yo touye w la menm? Nèg ki te fè emisyon avèk Kat William. On manch filo. Hein? Ki nèg ki te fè emisyon an? Oh Shannon Sharpe. Shannon Sharpe. Vwa nèg la te sòti men nèg la. Se Shannon Sharpe la. Shannon Sharpe la pale a otorite kòmsi se yon bagay nòmal li. Genlè l nòmal vre mesye. On bagay nòmal ke li ye m di w men. M ap toufe w, m ap trangle w. Epi tou fi a di nan, bon w renmen, bon w renmen sa. Wi, wi. Epi tou di ou pa gen lechwa non. Kèt mesye. Se di ou pa gen lechwa, m ap trangle w kanmenm. Se sa, Se sa l renmen. Hervé Jean, yo rele sa Hervé Jean, epi m jwenn ou m ap trangle w kanmenm. W ap trangle w kanmenm, wi, wi. Oh, Jezi. Gen chawony ki pral fèt, wi. Papi Jules, gen chawony ki pral fèt lè Ayiti ouvè. Oh! Ayiti. Mesye, free Ayiti non mesye, free Ayiti, free Ayiti. Free Ayiti, man. Free Ayiti, man. Shout out to all my zozos, man. Yeah, free Ayiti. Free Ayiti, man. Nou pa ka tann pou Ayiti free, man. Li lè l tan, pa vre, mesye? Li lè l tan, man, pou ouvè fwontyè a. Yeah, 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 yeah. Bay Young Jack tou, man. Fanatik Young Jack yo bezwen wè l. E m t ap desann an elikoptè. Lage w atè? Lage m atè konsa. Ou t ap, yo t ap lage kòd la, ou t ap desann sou kòd la. Yeah, yeah. M t ap fè tout egzibisyon yo nèt, man. Ban m wè, ban m wè w. Kanpe pou m wè, pou m ka, pou m ka analize jan w t ap desann. Men gade k ap fè tou, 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 tou. Hey! Bon, mwen la, mwen la. Mwen sou sòl la. M ateri. M ateri, man. M ateri, man. Rapid. Konsa w t ap tonbe. Wi. Kankou militè yo menn. Boup! Ou kwè militè, militè pa tonbe konsa non menn. Yo tonbe sou vant e yo woule. Wi. Ou konprann? Ale! Ah! Mezanmi! Djaz la sou sòl la, peyi a free. Wi. Sa, sa se, sa ou menm e sèl bri ou ka fè. Ou di tonbe boup epi ou. Ah wi! Mesye! Nèg yo mechan, wi mesye. Nèg yo mechan, nèg yo mechan. Free Haiti jan nou di a man. Free Haiti man. Bon, e Didi, Didi lage, nou mèt di Free Didi. Tout fanatik yo deja konnen Young Jack ban nou l. Nan jou yo la, m pa kwè e nan semèn nan la, paske e yo nan closing, closing argument. Closing argument, yeah. So, e yo kòmanse jodi a menm. E yo ka fè vandredi. E bon, yo te di si yo vle ap goumen toujou, yo ka mennen jis lòt semèn, but e lòt semèn nou konnen fèt drapo li ye tou menn. Sa n ap fè menn? N ap voye yon babekyu monte? Wi. N ap voye yon babekyu monte, gen anpil peta. Gen anpil peta, anpil peta pral frape la. Genlè lakay ou m ap pull up wi. Oh, pull up nan. Sa w ap gen pou mwen menn? Oh, ah monchè, tèt chaje menn. N ap live tou wi. Voilà, man. What up, chat? Sa w ap genyen, man? Sa w ap genyen, man? Fò m konn sa k ap fèt, man. Se yon sipriz li ye, man. Ou pa ka di bagay yo konsa, non, man. Non, ou ka pataje a fanatik yo, man. Sa k ap genyen, man? Paske tande, paske tande, paske gon jan m pull up, lè m pull up, ou konn jan m pull up, ou konn jan, man. Ou konprann, non? Papi Juice, paske m konnen m ka fè yon lòt lèl, man. Ou pull up. Ouè, gen plizyè lèl m ka fè, man. Ou pull up la. Èske w konprann? So, fè m konnen sa ap gen lòt bò a. Hein? Ou full, ou pull up, man. Fèt peyi a, fèt nou, fèt, fèt ki pral fete, man. Nou pral, nou pral òdè. Anpil bagay pral òdè. Anpil bagay pral òdè. Wi. Ok, ok, ok. Gen ti koze k pral fèt. Gen ti koze k pral fèt jou sa a. Pa gen dòmi. Pandan w di pa gen dòmi an, m p ap pull up lakay ou pou m al travay non menn. Non monchè, m ap la, pa gen dòmi. Pa gen dòmi. Pase m tande w ap mete, m tande w ap met seramik lakay ou menn. Pa gen ti sa menm non menn. Gen anpil bagay k ap fèt piti. Tout bagay ap detanpwaye. Èske w konprann? Pa jwe a sipèsta non. Tout bagay ap fèt menn. Non, pa jwe a sipèsta. M pa ka pull up w ap vin di m. Ou gon seramik wap met lakay ou. Epi tou gen anpil envite k ap la tou. Anpil envite. Oh oh. Eben, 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 nou pral hapa blaw, hapa blaw, blaw, blaw. Nou pral Kodak Black sou li. E nou gon lòt reyaksyon. Bon, nou kite bouda Didi an repo. E fanatik yo, nou gentan ba w nouvèl la. E menm jou Didi ap lage a, n ap gentan pran l, n ap gentan moute l ajò stream tou. Oh. N ap walk out with Didi, man. N ap walk out, n ap tann Didi devan pòt lajistis la. Pou nou di jwè, moun dat pase man, ou chanje game nan man, ou chanje game nan. Ou chanje, ou chanje game nan, ou sot lwen. M pat janm wè l jan w te wè l la man, genlè ou chanje l nan menm la. N ap pran, n ap pran l jan w te pran l lan. Epi m ap di yo man, lè w anvi fè yon bagay konsa ankò man. Fò w pale avè nou. Alo bonjou man. Sa w gen? Sa w gen ou tande yon bagay? Deni, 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 se yon lòt jwè w ye men. Se yon lòt jwè w ye monchè. Deni, yon lòt fwa w bezwen fè bagay sa, pa fè l lokal baz. Ay bagay sa yo lokal non men. Bagay sa yo lè yo lokal yo fè twòp bri men. Ya ti yo la wi men, ou lokal men. Ou lokal men. Al fè bagay lokal. N ap kanpe, n ap tann ou, n ap di free you men. But yon lòt fwa ankò pa fè bagay sa. Pa fè bagay sa ankò. Pa fè l konsa ankò. Se yon lòt. Sa yo mache. Bon, e, Mami Douce, ou konn pa wap di sou Nini? Sa w gen la menm? Mesye, mesye, m pa t janm konnen Dedy te gen tout cheve blan sa non. Misye ale men. Menm lè yo pa moutre foto l menm anndan an men. Yeah, non, cheve misye blan. Misye ale nèt.